Men, depi maten m pa wè nèg yo, men. Pa yon grenn nèg nan baz la la, men. M ap rele yo, m pa ka jwenn yo. Kot nèg sa yo ye depi maten? Baz, m tèlman grangou la, e la, baz, valiz sa nan do m nan, li lou, m ta genyen ladan. E mwen la, lari a tèlman santi krim mwen la, baz, menm telefòn mwen nan vit la, men. Pa okipe w, nou pral brase, baz. Mwen, bagay de plane boksè pa pare bò sou mye poze w. Non men bòs la, nou pa genyen nan men nou la, non bòs la. Poze w, poze w. E pa mwen ki di w poze w? Pa janm pap di moun poze bòs la. Ebyen m ap tann ou e ou k ap di m, e ou k ap ban m. N ap fè yon bwas kanmenm. Men bòs la, m pa nan bagay sa, lè n ap soti de yon sèl manch ki nan men nou an fò m gen bagay. Kyèt mesye, chita la menm m pa wè ki moun, sa k ka fè la? Men bòs la, yon ti dlo dwa sa, san nou konprann, gen nèg ki sot andeyò bòs la. Pa di sa. Nou pral brase. Nou pral brase. Ok. Yo, krezi men anlè. Tizo, fouye misye. Kanpe, kanpe, kanpe. Fouye misye. Ok, frè m. Pa gen anyen non, mesye. Ou pa gen sa. Non, mesye, m pa gen anyen. Yo, fè la, papa. Ban m sa, ban m sa, ban m sa. Sa ka pase. Fè misye vire. Non, men m pa gen anyen. Fè misye vire. Oh, bon m di nou m pa gen anyen, mesye. Fè misye. Ou pa jwenn anyen. Bon, se yon kapòt m jwenn nan pòch. Pran l, pran l, pran l. L ap itil mwen pou madanm ou. Oh, bon, se sa w di. Pran l! L ap itil mwen pou madanm ou. Frekan.